Salut! Bienvenue sou chèn Melidor Cassou. Alò, mwen pote yon bèl konsèy pou nou, esperan ke nou mete li an pratik. M ap di w ke si w te konn renmen avèk nenpòt moun, ou te konn ap fòse moun renmen w, pa fè l ankò. Paske imedyatman w ap fòse moun nan renmen w, li vin pa renmen w avèk tout kè w, li vin renmen w pa pitye. E lè l renmen w pa pitye, se tèt ou ke w ap fè mal. E se tèt pitit ou ke w pral fè mal tou. E l ap vin pi di pou pitit ou. Paske ou menm ou pral refè vi w, men pitit ou, avèk li menm ki pral grandi san pè, san mè, sa c'est une autre paire de manches. Alò m vin di nou, si w te konn fè l, pa fè l ankò. Pa egzanp, ou ansanm avèk gason sa la, ou ansanm avèk fi sa la, ou tèlman renmen l, pandansetan ou wè lanmou an pa resipwòk, ou chwazi di, a, pou m genyen l, m ap fè yon pitit pou li. Ou di mwens m ap ba li yon pitit pou m kase pye l. O, se yon gwo erè ke w fè. Ou ta renmen viv avè l avèk pitit ou, pa vre? Ou ta renmen pou ta viv avè l pou tout tan, pa vre? Men, èske se li menm, se moun sa a vrèman ki moun pa w lan? Lè w pral viv avè l lan tou, se yon echèk ke li ye. L ap fè w soufri chak jou. E menm moun sa a, lè ou fin ba li, ou fin ansent li, li menm, li deside di ke li p ap janm kite w wè timoun sa a. Se pa t sa, paske se pa t ou menm ke l te vle. Li chwazi bay yon lòt papa pitit lan. Avèk tou, lè nèg sa a di pitit san pa pou li, li chwazi abandone w pou li. Avè w, avè l di-j. Sa vle di ke mechan l mechan? Li menm ki mechan ou di mwens ou menm ki mechan? La, se ou menm ki pa t renmen tèt ou. Men, menm jan w pa t renmen tèt ou an, timoun nan k ap vini an, ou oblije renmen l tou. Li oblije viv byen. Lè w pral leve l san papa, san manman, èske se yon bagay ki bon li ye? Timoun nan fè tout tan l li p ap alèz. Reflechi avan. Pafwa tou, nou konn nan yon relasyon, paske de nos jours gen anpil jèn k ap renmen avèk moun pou lajan. Yo wè moun, gason sa a gen lajan, sitou pou fi yo, yo wè gason sa a gen lajan, epi yo ankwe tèt yo anba l. E ou pa menm konn kisa gason sa t ap fè pou l gen kòb sa. Lè se lè w fin ansent pou li, ou wè pitit ou, ou pa janm tande l, ou wè pitit ou ap vin gen yon vye konpòteman. Vye konpòteman sa, ou konn kiyès ki koz li genyen l? Se paske ou pa t pran tan w pou te konnen papa ou t ap fè pitit lan, pou te konnen manman ou t ap fè pitit lan. La, si l pran san manman l, li pran san papa l, ou pa ka di l anyen, ou pa ka mande touye tèt ou, ou mande touye l, epi w ap di poukisa se ou menm ki gen pitit sa, men se ou k pa t reflechi avan. Alò, avan ou aji, ou sipoze reflechi. Kasou la puissante. Bye.